Salut zanmi m yo, fanatik mwen yo, kòman nou ye? Mwen pot ti videyo sa pou nou, m swete nou gade avèk atansyon. La a nou gen dam sa ki se yon chilyèn ki avèk yon ayisyen, se kote ke l ap prepare, prepare pou ayisyen an k al travay. Li di se konsa, l tande pòt la klike, li soti pou l al wè si e misye k vini, li di bon, misye vini. Li menm kote a l anbrase misye. Salut zanmi m yo, fanatik mwen yo, kòman nou ye? Mwen pot ti videyo sa pou nou, m swete nou gade avèk atansyon. La a nou gen dam sa ki se yon chilyèn ki avèk yon ayisyen, se kote ke l ap prepare, prepare pou ayisyen an k al travay. Li di se konsa, l tande pòt la klike, li soti pou l al wè si e misye k vini, li di bon, misye vini. Li menm kote a l anbrase misye, pa janm lage nou. Gade byen, li anbrase misye, pa janm lache misye. Epi, li di misye ale rantre nan chanm. Oubyen, vin chita m pral pot bagay pou ou kounye a. E misye vre, li chita sou kanape li, li di, w ap manje kounye a? Li di, pran pou mwen. Misye retire kas li, retire rad li. Wè, wè kisa l fè la. Ti tab kote petèt li ka, yo ka, bon, li ka bwè ti bwason, li ka bay la, li al met kas travay la. Alè kote gen, m ta mete l pa anba petèt. Ya, kounye a nou wè fi a la ki pot bay misye, misye manyen zèpòl li. Nou konprann? E, misye kòmanse ap manje. Li pot manje a ba li, e si se te yon chilyen, li t ap bo, e bo l t ap bo dam nan. Li manyen bò zèpòl dam nan, ayisyen sa, o. Chache, ale la, l al pran wonm li oubyen wiski, li pran vè li. Gade byen mezanmi, pou nou ka konprann sa ki pral pase a. Ya, misye vide. Ay, misye se, e djaz la k ap di m ap bwè a. Ay di misye ap bwè. Konprann? Misye ap bwè la. L ap manje. Epi misye ap manje ak timidite tou, m pa konn si nou wè sa mezanmi. Byen pran san nou pou nou di m sa nou panse de sans misye ap manje la. Misye kòmanse bwè. Misye ap bwè. L ap manje avèk yon, kòmsi misye ap panse yon bagay. Bon, m pa konn si li timid oubyen si se panse l ap panse, se ke se li ki konn sa l gen la. Ann swiv. Misye kòmanse souke tèt li. Souke tèt li, sa vle di ke gwòg la gen gou pou li. L ap pran toujou genlè. Hey, gad ou, li debouche. Oh, tèlman nèg sa konn gwòg li, mesye. Ya, fi a retounen kote l la ankò la. Wi. Lè l sa, li mande kisa w pran ankò. Li di, a bon, gen dòmi? Ebyen, antre al dòmi la. Antre al lòt bò a la. Misye di non, m ap ret la, m ap ret la. Li di, ebyen, ok. Li menm, instan, misye kòmanse ap bwè gwòg sou pa wè moun, epi misye kòmanse gen ti somèy. Men yo konnen fatig travay, sitou travay misye ap fè. Misye se yon kapata li genlè ye. Kote li a, wè. Epi nan chanm sa gen yon lòt eleman. Gade, eleman sa nan telefòn li l ap gade, m pa konn si se kèk vye pòno oubyen si se kèk videyo l ap gade. Moun ap vire kò l tounen kò l. E se konsa, swiv sa k pral pase. Nèg deyò a pral fè kòz. Men, se tande. Se te sa k pase konsa, m konnen kaz deyò a konsa mesye. Pou m pa di mo, m bon. Men kiyès ap pete deyò a, fò m al gade kiyès. Li di fò m konn ki moun ki nan salon k ap fè travay sa. E, mesye, move odè, l ap voye l sant la lwen. Mesye di m pral wè, m pral wè. Ann swiv. Wè. Lè misye soti, li wè misye ki ouvri bouch li. Si w konnen bouch karanbou tach. Wè, li di, a sa. Bon. Jan m te bezwen. M pral fè yon plezi a misye la. Li di, a, m pral fè misye yon bagay ki ekstraòdinè la. Li di, sispann gad si l ap dòmi vre, wè. Li di, oke, tann mwen, m pral konnen. Li di, kisa m ta fè? A, m gon plan. M gon plan. La, misye rive l al wè yon fig. Men kote dam nan te ye a, madanm misye a, wè. Li wè fig la, misye rale fig la. Li te byen epi l ap chèche, l ap chèche, li di, kèt, kote m ap jwenn yon mayonèz la? L ap chèche. Ay! A, li jwenn yon mayonèz. Se byen, li jwenn yon mayonèz. Epi se konsa, li fin kale fig la. Men gad sa l ap fè. Epi la, l depoze fig la, li di, bon, pou bagay la plis pwofesyonèl, ban m detache pantalon. Li deboutonnen sentiwon li. Epi l ap pase mayonèz nan tèt grenn fig la, wè. Gade byen, l ap gade la si misye pa nan dòmi toujou. M swete nou gade videyo avèk atansyon. Piga nou rate yon bout ladan l. Konprann? E videyo a gen anpil leson pou tire ladan l. Se si nou pa regrèt anyen. Nan kontan, poko konprann sa k genyen. Lè l gade l ouvri bouch li, li wè misye ap detache pantalon l. Gad, li wè misye. Pa gen istwa.